¿qué tal? Byenvini sou chanèl sa ki se Bon Apeti ki rantre lakay nou jodi an. Jan nou ap remake nan minyati videyo a, ebyen jodi a mwen pote pou nou yon calabaza relleno con carne picada ki se yon joumou anndan l genyen vyann mouli. Donk se yon resèt ki vrèman, vrèman fasil. Donk mwen abitye fè l lakay mwen, mwen twouve ke li vrèman enteresan, se sa k fè m vle pataje l ansanm avèk nou. Ok, e m ap envite nou kòmanse gade resèt lan ansanm avèk mwen. Ok, kounye an, n ap pran yon joumou. Donk sa pral depann de ki kantite moun ke w pral pataje ansanm avèk li. Mwen menm nan ka pa m nan se pou yon sèl moun. Donk dikou, mwen pran sèlman yon mwatye, ok. Mwen ap retire tout gren ki anndan yo, paske mwen pral mete l bouyi. Ou kapab fè l pandan an de opsyon. Ou gen dwa premyèman, swa ou mete l bouyi, swa tou ou byen lave l, answit ou mete l anba fou la. Donk mwen menm nan ka pa m nan, mwen te mete l bouyi nan yon chodyè, ok, mete dlo nòmalman, sof ke mwen pa fann li, m pa koupe l ditou. E mwen ajoute un peu de sel, kestyon pou l kapab kuit avèk gou. E answit m ap kouvri l, m ap kite l kuit pandan 30 minit. Ok, kounye an, 30 minit pli ta, mwen tou senpleman tcheke sou li, m gade m wè li kuit. La kounye an, mwen pral prepare vyann mouli an. Nou pral fè l vrèman fasil e ou menm si w ap fè li, ou kapab fè l a volonte nan fason pa w, ok? Ou kapab prepare vyann mouli an nan fason pa w, ok? Mwen mete pwavwon, mwen mete zonyon ladan l tou, mwen ajoute paprika, mwen ajoute sèl, mwen ajoute un peu de vin ladan li, mwen mete yon ti sèl, piman, mwen mete epis ke mwen renmen, ok? Donk tout sa se a volonte. Tout sa mwen mete yo, sa ka rive mwen pa mete yo, paske chak moun genyen gou pa yo, ok? Donk une fwa ke mwen fin mete epis ladan l, m ap lese l kuit yon ti kras. Answit, pou nou kapab kontinye wè kijan m ap kontinye avèk preparasyon an. Ok, kounye a, kisa n ap fè? Nou ap pran joumou an ki te sot bouyi an, nou pral retire, ok, pati ki kuit la anndan li, nou ap mete l nan yon resipyan, nan yon bòl, jan ou vle, ok? Donk, n ap fè sa avèk vrèman bokou damou, paske pa bliye ke joumou an kuit yon fason pou nou pa leve li avèk tout po a, ok? Donk, n ap tou senpleman retire pati joumou an, pandan ke n ap kite li rete kòmsi nan yon fòm pou n kapab itilize l aprè. Vwala. Se jan nou wè l lan, nou pa fè l avèk twòp fòs, nou pa kase li. Kounye an, nou gen joumou an ki nan yon bòl, nou pral fè yon pire avèk li. Nou pral ajoute un peu de sel, ou gen dwa mete pèsi seche ladan l, ok, oregano. Donk mwen, mwen tou senpleman ajoute yon ti sèl, ok. E answit, mwen pral ajoute yon ti lèt ladan l tou piti avèk bè, paske se pire ke m ap fè. Vrèman fasil e li vrèman pratik tou ti resèt sa. Ok, kounye an, n ap tou senpleman fè melanj lan. Nou pral vide pire joumou an ke nou sot fè a nan vyann mouli an. Nou ap melanje yo, answit nou pral mete l nan po kalabasa ke nou sot retire tout joumou an anndan l lan. Ok, aprezan n ap fè melanj lan pou nou kapab ajoute l ladan l. E jan nou kapab obsève, n ap tou senpleman kontinye ranpli kalabasa a, ki se jiromon, jan yo rele l an fransè. N ap tou senpleman ranpli li avèk pire a ke nou sot prepare a epi vyann mouli an. N ap make sure ke nou byen ranpli li e answit nou pral ajoute fwomaj sou li e n ap mete l anba fou lan diran 30 a 40 minit. Ok, 30 minit pli ta, men kòman ke li sòti. Donk mwen te ap siveye l de tanzantan paske m te make sure ke li pat brile. Donk ou kapab gentan prepare l lakay ou osi fasilman. La se pòmdetè kasela, se pòmdetè ke mwen fè, mwen fri yo but mwen pa retire po yo, ok. Ou tou senpleman bezwen byen lave pòmdetè lan, ou pa oblije retire po a, ok. Donk le fèt ke n ap fè kalabasa kase la, donk nou fè joumou an avèk tout po li, donk nou fè pòmdetè lan nan menm fòma. Donk jodi an se te yon manje tipikman kasela. Donk m espere ke nou te renmen li, se yon manje ki vrèman delisye, li vrèman saludable. Si ou menm tou ou ta moun ki ap fè spò, e si ou menm ou se yon moun tou ki renmen manje manje ki sen, donk sa se yon egzanp yon manje ou kapab fè lakay ou osi rapidman, e m garanti w ap renmen l paske non sèlman li saludable, e anplis li vrèman fasil pou ou prepare. Donk m espere deja ke w te renmen videyo a, e pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan si w poko fè sa, please, pandan w ap gade videyo sa, pa sèlman gade l ou ale, men kite pous ble a, kite yon like, e abone, fè yon kòmantè tou, fè m konnen kisa w panse de resèt lan. E jan m toujou di nou an, n ap wè trè byento nan yon lòt videyo, nan yon lòt resèt. Tchao!